Nòdwès. Nou te anonse l deja. Okay, le Sid, nou montre kote nou, nou menm, n ap travay an sinèji. Sa w wè k ap fèt la, jodi a, se lameri, se pakè, se lapolis, se anviwònman. Nou degaje yon sinèji pou nou menm bay yon rezilta avèk vil la. TPTC. E si nou la jodi a, nou te pase 22 jou avan, nou avèti moun yo. Paske nou konn se moun yo ye. Menm si yo te antre la ilegal, men nou menm nou te pase n avèti yo. Men lè nou fin pase e otorite yo la, nou konnen deja aprè tranblemann tè la, tout moun sa yo dedomaje deja pou yo te al chache yon kote pou yo rete. Men yo pran l, yo vin fè yon bidon. Men w konnen anviwònman li menm, nou transvèsal. Lefètke pil moun sa yo fè abri la, lè yo manje, yo pa konsève manje a anndan vant yo. Yo gon kote li lage. Men youn pa gon latrin. E la a se kote moun ap vann diri, moun ap tiye bèt, tout bagay sa yo. Men lè mouch sa yo soti, ou konn kote l ale. Nou menm, nou pran responsablite nou. Nou te anonse l, jodi a nou pase nou vin fè travay nou. E m ap di sa tout kote. Lameri, pakè, lapolis, TPTC, depi se bidon ou pral fè yon kote, n ap rive sou ou. Ou se ènmi n. Depi ou pral fè bidon, ou se ènmi n. Paske bidon ap mete nou tout nan ensekirite. Paske lè w vin la, m ap di n sa, lè nou di nou bezwen lapolis bay rezilta, nou bezwen pakè. Lameri bay rezilta. Ki kote yon patwouy ka antre la? Lè yon moun fin atake yon moun deyò a, lè l antre, ou panse l file la gen yon moun k ap jwenn li? L ap al tiye plizyè lòt ankò. Dotanplis, ti machann sa yo, lè yo vin nan mache a la, delenkan pran bagay yo, e la l ap antre avè l wi. Mesye, m ap di nou sa, mèsi laprès, nou prezan la. Nou akonpanye nou, nou ede nou nan travay n ap fè a. Nou fèk kòmanse. Nou fèk kòmanse, nou pa pral kote moun ki legal, men tout moun ki ilegal, n ap rive. E m tou di sa, m tou di sa, lameri la, Site Bigay, bèj la ap enterese m. Pa rann lameri responsab. Sa se bèj, se pou ministè anviwònman l ye. Mwen, m ap vin reklame byen pa m lan lakay yo. Paske yo kòmanse fè konstriksyon sou bèj la. Y ap fè yon bidon sou li, m ap vini pou nou pa al repwoche lameri, pou n pa di se lameri, sa se pou nou. Lameri p ap ka anpeche m al pran bèj la. Sa vle di lè m vin fè l, pa bezwen al nan meri a pou n al di se yo menm ki voye kraze pa lameri. Ministè anviwònman ap vin nan Site Bigay. Nan 20, le 20, le 20 se jedi. Jedi byen bonè mwen nan Site Bigay. E Bondye ap ban nou lavi. Ou gen yon pwojè pou zòn sa? Pou ki bò? La? Frè, ou wè ou menm ou wè pwojè a gentan liye la? Si kounye a ou angaje nan lari a gen yon blokis, w ap pran moto ou antre la. E dotanplis, nou pral chita avèk TPTC pou nou wè, pou nou aseni zòn nan. Lè n fin aseni l, epi w ap wè kounye a gen yon seri kote n ap fè, y ap fè, y ap fè tras. Lè yo fin fè tras la, epi nou menm n ap vin avèk plantil, nou plante pou nou amenaje espas la. Espas sa, direktè, prive oubyen leta? E nou pa vin chè, nou pa gen konpetans sa pou n ap analize tit de pwopriyete. M pa kwè n gen konpetans sa. Nou ap antre tout kote ki legal. Aprè moun yo al reklame espas yo. Konpetans sa se DGI, lameri ki genyen l aprè pou y al nan tribinal pou y al gade. Men nou menm nou pa gen konpetans sa, m pa kwè m pral mande moun tit de pwopriyete. Si m fè l, mwen hors la loi.